dezi a. Rete, yo pral chalè. Si w fin gade figi tòg ou dwe satisfè, s on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Figi tòg di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Fin ri nan youn tou pa s on lòt, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Se figi tòg ki moman, on bagay konsa l ye. On sèl sèl lè vin pou tout on nazon mete pe tout kote y ap mande pou Ziggy. Ziggy tòg met chalè tout kote, tout kote met rete zake tout to ap ri. Hey, hey! Uy! Anmwey! Oh. Hello, shawty. Rete. Shawty sa pa fout tande tòg ap rele l. Ki yon sa k genyen? Ou tande tòg sale w, ou pran 2 zan anvan pou reponn. Sa k pase? Ki man sa k pase a? Sa k pase w? Ou pa fout wè tòg vin salye w? Sa k tòg la? Sa k pase menm? Rete! Ou pa gen respè pou tòg? An an. Ou pral konnen ou poko konnen. Sa k pase? Ou genlè pa konn konstitisyon kòd penal 239 tòg la menm? M pa konnen non. Sa k pase? Eksplike m konstitisyon kòd penal ou a non. Sa k genyen? Tankou Benny, kòman pou w ap mete m deyò a? Ou pa bon fanm, kòman pou yo pa mete w deyò a? Kòman m pa bon fanm nan? Pou sa m fè pou w ap di m pa bon fanm? Kòman w mete m deyò a? Epi ban m antre m al pran afè m yo. Non, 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 se pa sèl bagay sa m posede. Ban m antre m al pran afè m. Pa nou bagay sa. Ah, se pa sèl ou posede ou te achte? Kòman m si m te achte a? E ou te al deyò an deyò, e pa pou kò w te vini? Kòman pou kò m te vini an? Antouka, fè m pa konnen fè m pa tande. E sa w gen pou regrèt wi Benny, ou gen pou regrèt sa w fè a. Franchman m di w sa. Ou gen pou regrèt. Wè kite w kite m nan m pral vann fritay paske m fenk touche sòl la. Si w konnen w pa t fè sa. Papa, l ap vann fritay wi. Papa se n ba l yon dènye chans non. Mwen menm, m pa nan chans avè l. Tounen nan moun sa yo. Chè bèl, sa fè bagay, ann ba l yon dènye chans. Sa pa sou anndan tande. M ap ba l dènye chans. Wè kite w kite m nan m pral vann fritay paske m fenk touche sòl la. An, papa m pa t sipoze bat fanm nan non, poutèt li lèd la, li panse yon ti bèt li ye. Benz pase a laksyon. Rete, gad kòman Shirley pa gen respè pou tòg. Wi, sa k gen menm, sa k pase? Sa w gen? Ah cheri, nou pa nan vyolans. Pale non. Tòg pa fè vyolans. M ap tande w. Shirley, poze w, poze w Shirley. Anben m ap tande w wi. Anben kite tòg pale non, poze w Shirley tonnè, gad kòman Shirley pa respekte tòg. Pale m ap tande w. Shirley, m t ap pase la, ou konprann tòg ta sot pran ti gwòg la, ou konnen lè tòg gen gwòg sou yo. On ti jan foubi wi. Ki bò k make foubi la? Ah, gad kòman Shirley frekan. Ki bò k make foubi souple la? Di m. Rete. Epi gade eta nèg la, gade l. Woy, woy, men ni wi. A kisa l sanble la? Men ni wi. On mannken wi. On mannken wi. Ou wè nèg la byen kanpe. Gade rete. Sa k sou li la? Ah, Shirley, ou pa gen respè pou tòg non Shirley. Mi pil vant nèg la. Rete! Hey! Kote m gade m pou wè non. Ki bò wè bagay wa mache la? Epi tou, ou on fanm tankou m t ap janm ka nan sa w di avè w. Pou jan w imilye m ou menm a papa w. Epi jodi a w vin di m tout bagay sa yo? Ah bèlmè ou konnen, ou konnen. Pa di m e pou fritay la, m konnen w renmen manje. Non, non. Bon, kot ti gason sa fè la? Tout kote, tout kot, tout kot fanmi m ale m pa janm ka jwenn ti gason sa. Sa fè m 2 semèn gen depi m ap chache Bèlens oh Jezi oh m pa manje non, m pa manje non. Ti gason an manke m wi la. Men Bèlens ou gen kran, ou pran tout rad ou vin ret lakay mwen. Ah bèlmè w konnen, papa m fou jounen li pa ban m manje, l al jwenn lòt fanm, li kite m ap dòmi nan kay la pou kò m. Se sa k fè m wè w mèg konsa, men ti zo figi w. Enben manje pitit, vin chita sou mwen. M byen kontan. M ap peye yon kay 30 000 dola, m pa gen moun avè m. Ey, Bèlens, sa fè 2 mwa m gen depi m ap chache w. Sa w ap fè la a? Kote w vin tonbe anba sòsyè sa la? Ou pa t wè m te mete l deyò? Ann ale, papa. Tankou Beni, sou tèt biznis mwen w ap vin manke m dega, e mete w te mete m deyò kounye a w al dòmi deyò a fanm, kounye a Bèlens vin jwenn mwen, li byen fèt vin jwenn mwen an, men ti zo figi ti gason an. Podyab figi w. Ki dwa w? E jan m wè a, pitit sa e pitit ou l ye? Epi m pa pale avè w, m wè w foure 2 pye devan w ladann. Bèlens, se avè w m ap pale ou menm. Leve sou manzè ann ale. Ou konn mesye sa? Mwen menm, kote m konnen l pitit? E vre vin derespekte figi moun. Oh. Men m pa konn mesye a l ap site non Bèlens. Bon, jan w deranje m la, m te sonje lè m te piti yo te di gon mesye k papa m depi 1900, 1900, 1900. Pa okipe l tande, pitit, pa okipe l. Bèlens, e pou ti grabday fritay sa? Ou kite lakay la? Kòman? Sa m pa wè anyen la non. Rete. W ap wè, wi, ou pral wè. M pa wè anyen non, Charly. Jiska mentnan m pa wè anyen. Jiska la dat, m pa wè anyen. Gade sa vant nèg la, kote m pran isit la la. Rete, gade, on mannken wi, men ni wi. Mannken, mannken kisa? Mannken. Ah, Charly, ou pa gen respè pou tòg. Gade, oh, hey. E 40 000 dola k sou tòg la la wi. 40 000 dola isi. Chèche moun menm jan avè w pou fè sa w fè a. M kite la pou w tande. M kite la pou w. Oh, gad kòman Charly frekan mesye, Charly pa respekte tòg vre non. Antoulèka mesye, Charly blaze tòg wi. Monchè oh, ah bon, bon Charly, wi, Charly ale kite bagay la. Charly, tòg pa konn fè zewo non. Tòg pa konn fè zewo. Sa ou wè sa ka fè yon bagay pou ou, ou wè sa ka okipe pitit, e sa moun fè pou okipe pitit la. Antouka leve ann ale mwen tande papa. Pa konn wè nèg visye tankouw. Tande bèlmè, ti fritay sa k joli plen vant mwen tande li pa ka plen vant mwen. Pa okipe l ap trete fritay mwen ti grabday, e lajan m wi, lajan m, biznis mwen, e li k ban m manje chak jou, li k peye kay mwen. Epi demaske w devan kòmès mwen l grabday, demaske w! Gade, gade kenbe la tou. Pa tande demaske w! Bèlens, m wè se yon ti grangou ye, se yon visye ye. Ann al lakay la, ann al pral gen nesans ou tande. Ayè m wè e pou sa w kite kay la. Ann ale m al siyen m pa rekonèt ou, boudam sa tou adopte w. Gason visye. Adopte w di la e, kèl bèl ide. Oh, Bèlin, sa sa ye? Tou siyen. E, sa sa ye la? Ak de nesans mwen wi frè.